Mwen di bonjou, bonswa avèk tout abòne m yo. Se Maji Blan Gratis ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. E videyo jodi a, nou pral pale ou kòman ou kab kenbe yon lougawou. Paske pote yon timoun 9 mwa nan vant ou, epi 18 mwa tete, pou peye kindègadenn pou li, epi lè pou timoun nan antre nan premye ane fondamantal li, lougawou mande l, manje l. Konsa, lougawou a gen dwa tann lè l fin fèt, sou 5 jou, sou 2 semèn, e li manje l. Men, avan nou bay rityèl sa, kit ou gen 10 an, 17 an, 20 an, 22 an, 32 an, 40 an, ou poko gen timoun, ekri rityèl sa, mete l nan kaye w, paske ou gen pou w gen pitit tou. Ok, ou gen pou w gen pitit tou. Si ou ta wè ou pase sou videyo sa, ou pa fin gade l, tanzantan ou avanse l, sa se nan ou menm. Apre w a vin plenyen anba kòmantè yo. Ok, n ap ba w resèt kòman pou ka kwape yon lougawou. Se pote timoun nan vant pa dous, pou fanm nan ap pran dlo cho, apre sa l vin arive pèdi timoun sa. Ok, e nou pral ba w e kòman ou kapab kenbe lougawou a. Ok, pandan ou tande lougawou a sou do kay ou, oubyen li nan lakou a, li nan zalantou, ou tande l pase oubyen li sou do kay la, w ap leve, w ap soti deyò. Ok, pandan ou soti deyò a, w ap kanpe an ekè. Ok, m pral montre w kòman pou kanpe an ekè. E pwoblèm pou moun filme mwen an, m poko gen materyèl pou sa. E ok, m pral fè yon jan nou, m pral montre kòman pou n kanpe an ekè, pou n kenbe lougawou a. W ap kwaze de men w dèyè do w epi w ap kanpe an ekè. M pral montre w kòman w ap kanpe an ekè a. Ok, la kounya ou kanpe an ekè. Ok, w ap fè 5 pa an aryè. A fè 1. Ann ale, a fè 2. Sa fè 3. Sa fè 4. Ok. E swit, e swit, jiskaske ou fè 5 pa an aryè. Men, pandan w ap fè 5 pa, men kisa w ap di? W ap di, Efrima. Epta, Bemos, arrêtez-vous là. Kanpe la! Ok. Lè w fèk sot deyò, leve nan kabann ou pral kenbe l la. Epi pandan w soti, w ap tou kanpe an triyang. Pandan w kanpe an triyang nan, w ap di Efrima, Epta, Bemos. Epi pandan w ap fè bak yo, 5 pa an aryè yo, pandan w kanpe an triyang nan, w ap di Epta, w ap di Efrima, Epta, Bemos, kanpe la. Epi la ou menm, se ou k konn sa w pral fè avè l, lè w fin kenbe l. E sa fè, mwen pa bay resèt kòman, kisa w pral fè avè l. E ok, paske ke fè timoun twò di. Ok, m p ap bay resèt, lè w fin kenbe l, kisa w pral fè avè l, se ou k konn sa w pral fè avè l. Si ou pa fè l anyen, konnen se manman w oubyen papa w, sa pral depann de ou menm, men m p ap bay resèt kisa pou fè avè l. Lè a ou menm w a rele popilasyon an, epi lè w fin fè sa w ap fè a, popilasyon an a wè l devan pòt ou a. Ok, dakò. M espere nou abòne si w nouvo sou chanèl la, epi klike sou ti klòch la. Bye, à la prochaine.